M wè nou pran Djoulie pou moun ki pi sòt nan mond lan, pou moun ki pi egare. Enben nou nan erè. Apre foto entim Djoulie fin pran lari, Djoulie anonse yon live sou TikTok. Live sa ou pa gen 100 dola ou pa ka patisipe nan live sa. Malgre sa, apre live la, Djoulie anonse yon mizik ki se. An ou menm, di m sa w panse nan kòmantè a. Djoulie chérie, mwen avè w. Kontinye frè, bon bagay. Bèl travay, mwen renmen sa.